Hello tout le monde, bienvenue ankò sou chanèl sa. Nan videyo sa m ap montre nou kòman mwen fè pou m kapab fè modèl koup sa ke n ap gade nan tèt mwen an. Donk, si w enterese, m ap envite w a swiv rès videyo a, ok? Pou nou kòmanse, sa se jèl m ap itilize pou m kapab fè modèl sa, ok? Nou wè mwen trase, lè m fin trase, mwen pran jèl la, mwen pase nan tout tras yo, istwa pou m kapab byen trase, pou tras yo ka parèt byen, byen lè m ap trese. Ok, m ap fè premye mèch la, e aprè m ap fè dezyèm nan avèk nou, ok? Sa se cheve sa ke m ap, se avèk li ke m ap trese. Pou m kòmanse, mwen pran mèch yo yon ti jan piti, m prepare yo tou senpleman, mwen mete la konsa, lè ke m ap trese, a chak fwa pou m ka pase men m pou m pran youn, ok? M ap vin montre nou tout swit konsa pou m kapab montre nou kòman mwen fè, ok? Nou wè premye a, mwen fè l deja, men pwoblèm ki pase, mwen trase l twò gwo. Men, mwen p ap detrese l, m ap kite l jan l ye a, men franchman, mwen te sipoze trase l pi piti ke sa, ok? Pou m kòmanse, mwen kòmanse trese avèk pwòp cheve pa m, san ke m pa mete fo cheve. E aprè, m ap vin kòmanse mete fo cheve ladan l. Nou wè danfans devan tèt mwen, mwen kite l, mwen pa trese. Aprè, m ap eksplike nou kòman m fè kite l, ok? Nou wè mwen kòmanse trese, aprè mwen pran yon mèch ke mwen te deja prepare, mete la. Nou wè kòman li bokou plis fasil pou mwen. Lè ke mwen, m ap trese, m pase men m mwen pran youn. Si m pa t prepare l mete la, m t ap nan cho. Men m te gentan prepare yo, se tou senpleman m pase, m pran youn, yon dezyèm, la m panse m sou twazyèm nan, m ap mete yon lòt katriyèm, e answit m ap vin kontinye trese rive jis dèyè tèt la. Se tou, pa gen anyen de konplike ladan l, ok? Donk, se jis kòmsi ou menm ki bezwen fè l, ou ka jis fè l pou kont ou san ke w pa bezwen al peye yon moun pou moun nan fè l pou ou, e ou ka fè l pou kont ou, ok? Vwala, nou wè mwen kòm kontinye trese rive jis dèyè tèt la, e aprè m ap vin montre nou kòman mwen fè pou m kapab rajoute, kòmsi, paske mwen bezwen l long. M pa bezwen l, si, m ap vin montre nou toutswit, ok? Donk, se mye m kite nou wè. Mwen kontinye trese, e aprè, mwen vin pran yon mèch, m ap vin mete ladan l, e answit, m ap vin kontinye trese tou senpleman. Nou wè, jan ke mwen fè l la, ou pa menm wè kote m mete mèch la, pa gen okenn demarkasyon ditou, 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 ditou. Ok? Donk, mwen kontinye trese, e paske mwen vle l long, m oblije m rajoute yon lòt dezyèm, m ap vin rajoute yon twazyèm, pou li ka vrèman long, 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 pou l kapab limit depase fès mwen, limit, ok? M vle pou l depase dèyè mwen, ok? Vwala, m ap kontinye trese, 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 trese. M pa bezwen kite nou wè paske li vrèman long, sinon videyo a bokou two long, ok? Mentnan m ap vin montre nou mwen trese kote dwa, kote goch deja, e m ap vin montre nou yon lòt très. E rezon ki fè ke mwen kite tout danfans sa devan, paske nou konnen devan tèt la se la ki plis frajil, e otomatikman ou trese l, menm lè ou pa ta anvi sere l, l ap kase devan tèt ou, e aprè, pou l pouse aprè, w ap vrèman an difikilte pou li pouse. Ou oblije, lè ke w ap trese, toutotan ke ou ka kite danfans lan devan, se kite l pa trese l kòmsi pou l pa kase. Sitou lè w ap fè cheve w avèk fo cheve. Bon, lè w ap trese avèk cheve pa w ankò, sa va, se bon. Men lè w ap mete fo cheve ladan l, li pa bon, l ap kase, ok? Nou wè mwen kòmanse trese avèk pwòp cheve pa m. E aprè, mwen rajoute yon lòt mèch ke mwen te deja prepare mete la. Lè w prepare mèch la mete la, li plis fasil pou w kapab jis pase men w pran youn, fouch, ou mete, ou trese, ou pran lòt, ou mete, ou trese. E se vre o debi, lè w pa abitye a fè cheve w pou kont ou, li fè men w fè w mal, ok? Li fè men w fè w mal. Men, lè w vin kòmanse abitye, w ap fè tèt ou pou kont ou, e aprè ou pa menm santi si men w, ou p ap menm santi, ou p ap santi, ou p ap santi anyen, ok? Se kòmsi se te nòmal, vwala. Donk, vwala, donk, e la, mwen vin, m ap vin rajoute cheve ankò, kòmanse trese, aprè m ap vin rajoute yon lòt mèch, paske mwen vle l long, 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 jan ke m sot di nou an. Nou wè, vrèman, ou pa menm wè limit kote mwen rajoute mèch yo, ou pa menm wè anyen. Se fason ke mwen fè l la, ok? Donk, m ap fè yon lòt katriyèm, epi m ap kite nou swiv rès videyo a, epi m ap pran nou aprè. She got a body like a goddess. And she talks so sweet. It's like I can't believe I'm the one that she wanted. And if I'm really being honest, I know I could be everything she needs if she let me get on it. Yeah. So come here, baby, listen close. Hold me tight, don't let me go. Girl, you know that I'ma want you all my life. But I got so much left to do, except for falling in love with you. So I'ma let you keep me up another time. But please don't stay the night. Don't try to change my mind. Baby, please don't stay the night. I must do what's right. Don't make me ask you twice. Ooh, don't stay the night. Don't try to turn into a fight. You know I love you by my side. Just don't stay the night. I must do what's right. I'm done being polite. Ooh, don't stay the night. She'll always find a way around it. I thought she'd be gone, but when I woke up in the morning, she was laying beside me. She know when she want it. I can never turn her down. Oh, I probably should have kicked her out by now. But you're the finest of them all. Make me lose my self-control. All I wanna do is make you feel alright. You drive me crazy, turn me on, and that's the reason I'ma let you go. 'Cause you and I both know that we can't keep it quiet. So please don't stay the night. Don't try to change my mind. Please don't stay the night. I must do what's right. Don't make me ask you twice. Ooh, don't stay the night. Don't try to turn into a fight. You know I love you by my side. Just don't stay the night. I must do what's right. I'm done being polite. Ooh, don't stay the night. Se bon, se fini, jan ke m t ap di nou an, nou wè kòman li long, vrèman long. E la m t ap eseye fè yon chinyon, nou konnen. Antouka, di m an kòmantè sa nou panse, èske l fè m byen? Se premye fwa m t ap eseye fè li, m pa t konn si l t ap fè m byen, m jis eseye fè l, nou konprann? Paske lè w pran tout cheve w kòmsa w al dèyè avèk li, m pa konnen kòman l t ap sòti. Men bon, aparaman li pa two mal. Se videyo sa m te pote pou nou. Di m si nou renmen l, osinon si nou pa renmen l, ban m yon like, abone si w pako fè sa. Merci beaucoup a tout moun ki deja abone. M ap di nou a byento pou yon nouvèl videyo. Bizou. Mwa!